Fwa k frè a antre isi, fè l e apwòch pale ansanm avè l sou li toujou di ke li pral viv lòt bò a. Pase lanmou pa fèt pou li. E menm Emma sa tou, m santi ke l pral soufri si ke l ta nan yon relasyon avèk Jay. Jay pa gen konfyans nan fi. Li blese anpil de lanmou. Men eseye pale avè l paske Emma pap kapab. Se premye fwa l damou wi. Epi ou menm tou, ou wè sa m t ap pale a, kaka voye nan mwen wi. Ah, kisa l voye a? Alò m tande Dani al kraze ex ou nan chanm ou, lakay ou. Ah, ou rele sa, ou rele sa blo ou menm. Mwen tann dat m pa avèk fi a ankò, w ap ouvè kò w. Ou te kriye. Mwen menm, non monchè, ou konn son OG m ye. Dani e patnè m li ye, l desann lakay mwen. Menm Dani pa t konnen si m t avèk fi a. Sa di wi. Mwen m te gentan kite avèk fi a lontan. Sa di wi. Ah, ou panse mwen m ta pral nan pwoblèm avèk misye poutèt sa? Pou ex w ap fè alsis nan zòrèy ou. Non monchè, sa pa deranje m monchè. Wè si w konnen se nou vin nwi m la toujou, li pap bon pou m ansanm avè w. Wè kote m byen rilaks mwen la, m tou deja domine a, ou pap vin domine lespri m plis ke jan m ye la. Ou tande sa m di w lan baz? Sa m te di w la m ap redi w li ankò. Sonje dènyèman m te di w, kote w ye a w ap pase mizè, w ap soufri, fanm yo pa bezwen w ba sa yo min. E nou ki ka jere w vin nan bò pa m nan min. Andou, Fè respè w tande papa. Yo m pa di w anyen la pou fache. Ou konnen m ka plen tèt ou baz. Ou konnen m ka plen tèt ou. Je suis vraiment désolée. Twòp fransè, pale m ap tande w. Excuse pou avant-hier. Ya. E paske w sanwont wi. Kòman sanwont lan? Pou jan m eksplike w Victor byen netwaye m, m di w se li menm, sèl li menm ki byen netwaye m. W al fè l avans pou l kouche avè w. Eh, èske w pa konn sa w fè? Derine! Sa k pase la? Eh, Derine, pa fè kaka non! Derine! Derine! Sa k pase la? Lage manzè! Pa fè kaka non! Fè manzè lage m Derine! Poze w Derine! Yo, Derine, men manzè ap toufe m wi Derine!